Lè maladi nanm sa antre sou ou, li antre tou dousman, li kapab vin ba w yon ti sentòm tankou yon ti gaz oubyen yon ti vant fè mal, ti tèt fè mal, ti bagay minim. Ebyen lè nanm sa li menm li kòmanse gen plis tan sou ou san ke w pa trete li, ebyen li vin kòmanse pran aspè yon bèt nan kò w. Sa m ap gade la mwen menm, mwen wè l bay aspè yon tòti. Wi, se reyèlman, li pran aspè yon bèt. Lè konsa w vin santi w nwi pou tout lavi w. L ap kouri moute desann agoch adwat nan nwit kou lajounen ou vin santi w enkyè, ou pa gen yon lapè vrèman vre. Ebyen toutotan ke w pa trete nanm sa, ou pa retire nanm sa nan kò ou, ebyen se konsa li menm l ap kontinye anvayi kò ou jiskaske li fè travay li vin pou l fè nan kò w la. Èske nanm tiye moun? Wi nanm tiye moun. Imajine w pou gen yon bagay konsa chita anndan kò w. Imajine w pou yon bagay konsa ap dòmi leve avèk ou chak jou. Kòman w ap santi w ap viv vrèman vre? Non w p ap janm kapab. Ebyen, Bèl Natirèl montre w jan kliyan sa li menm li jete maladi sa avèk tretman Bèl Natirèl. Ebyen ou menm ki gen yon maladi parèy, avan menm petèt li tounen bèt nan kò w, oubyen kèlkeswa fason l tounen nan kò w la, Bèl Natirèl gen solisyon an pou ou.